Mwen pa la pou m vin fè zen. Men mwen la pou m vin felisite Anie Alerte Désiré ke mwen twouve ki ap pran swen imaj li nan kesyon abiman sè dènye tan. Donk, m pa konn si ke nou remake menm jan avè m, men n ap swiv ke gen kèlke chanjman nan abiman Anie Alerte yo. Anie sot ban m 3 abiman la nan pwogram li sot jwe yo ke mwen vrèman renmen. E 2 nan yo, mwen kwè ke se designer Cassie Jair ki abiye l. Gen yon ti bout jup, bòt li nan pye l, epi tou kòsaj la, koup la nan tèt Anie an. Wow! Li bèl. Dezyèm nan, li pito klasik. Li parèt kòmsi yon bout len e manch long epi talon Anie nan pye l. Ankò yn fwa koup la. 2 abiman sa yo de Cassie Jair, yo vrèman dope. E dènye abiman an, m kwè se yon lòt designer ki fè li pou Anie. Dizon ke se yon fason Anie fè pou li vann peyi a. Epi koulè, m panse ble maren e wouj. Epi sentiwon an, talon an an or. Se vrèman cute. Donk, Anie, felisitasyon. Pou abiman sa yo, pou mwen, Anie, ou fè pati de sèk Fashionista. Di m nan kòmantè kisa ou renmen de abiman Anie yo, nan 3 abiman m sot pwopoze yo. Epi tou, si ou gen yon lòt atis ou panse ke mwen ka fè yon review de li, a kite l nan kòmantè. Pa bliye kòmante, pataje, like. N ap wè nan lòt videyo. Se te Langlish Normil, la fashionista.